Bonjou, bonjou, nou vini avèk yon nouvo videyo pou jodi a. Kòman nou ye? E nou remèsye chak moun ki abòne avè nou, ki pataje, ki like videyo nou yo. Ou menm ki poko abòne, kisa w ap tann pou fè sa? Si w pa abòne, w ap pèdi tout videyo ke n ap lage yo, ou p ap jwenn yo. Abòne ansanm avèk nou pou kapab konnen sa k ap pase. Jodi a, nou pral pale, èske w konnen ke se pa tout peni yon vajen ka resevwa? Se pa tout peni yon vajen ka resevwa. E avan ke nou kòmanse, nou pral pale de vajen an. Vajen an, e li gen yon lajè 3 santimèt, li gen yon longè de 6 santimèt e yon pwofondè de 8 santimèt. E lè fi an an repo, li kouche, li pa fè anyen, la, 15 santimèt. E pou bouboun yon fi, fi a ta dwe lave bouboun li avèk dlo bouyi. E gen moun ki pral di, oh, dlo trete, bagay. Wi, dlo trete, se pa pwoblèm nou gen ak dlo trete a. Men sa k fè ke dlo trete, dlo w ap bwè a, ou pa ta dwe lave bouboun ou avè l, paske dlo sa gen de sibtans ladan ki kapab detwi flò vajinal la. Flò vajinal la, se sa ki pwoteje vajen an. Epi dlo nan sachè yo tou, nou pa dwe itilize yo pou nou lave bouboun nou. Dlo nan sachè yo pa menm bon pou moun bwè, m pa bezwen di w pou lave bouboun ou avè l. E lòt bagay ankò, m di ke se dlo bouyi ki dwe lave bouboun nan. Lè w ap lave bouboun nan, ou pa bezwen nan foure dwèt ou anndan bouboun nan. Bouboun nan pa nan tout detay sa yo. Bouboun nan, chak lè w pral gen règ ou, bouboun nan netwaye tèt li pou kò l. Ou pa bezwen nan foure dwèt ou anndan bouboun nan. Epi tou, yon bouboun dwe lave 2 fwa pa jou, maten e aswè. Bouboun nan pa dwe ap lave tout jounen. Gen moun se chak lè sot pipi pou l ap lave bouboun nan, o bouboun li ap tant pipi. Bouboun nan pa nan tout detay sa yo. Bouboun nan dwe lave 2 fwa pa jou. W ap itilize yon ti sèvyèt an blan pou kapab chak lè w fin pipi pou kapab seche bouboun nan. Pa pase papye nou konn eswiye anis nou konn eswiye lè nou fin tata. Pa pase l nan bouboun nan, papye sa a gen anpil mikwòb silvouplè. Pwoteje bouboun nan, kontwole bouboun ou, pa itilize nenpòt dlo twalèt pou bouboun ou, san ke se pa yon jinekològ ki preskri w li. Piga ou annik ale nan yon famasi ou achte dlo twalèt nan lari moun ap pwonmennen, ou achte dlo twalèt. Bouboun nan, ou dwe pwoteje l pou l rete an sante, ou dwe pran swen l pou l kapab rete an sante, pou gon bon bouboun, pou bouboun nan pwòp, pou l rete an sante, pou mari w kapab byen renmen w, pou nèg ki nan men w lan kapab di ou madanm mwen gen yon bon bouboun pou l ap pale de ou. E n ap pote rès videyo a pou ou nan pati.